Ok, bonjou ou bonswa telespektatè RTV Kelex. Maten an se yon reyèl plèzi pou mwen pou m vin prezante w Jumbo. Jumbo ki se yon sipèmakèt ki genyen nan mond lan. Se yonn nan meyè sipèmakèt ki genyen nan mond lan. Mwen te wè l enpòtan pou m te prezante w Jumbo. Jodi a la nou Puente Alto, se yon komin ki twouve l nan peyi Chili. Se yon komin ki nan rejyon metwopolitèn nan, nan kapital la Santiago. Jodi a li vrèman enpòtan pou nou prezante w Jumbo. Jan w ap gade l la, mwen deyò Jumbo. M ap montre w etikèt ki make Jumbo a. Mwen montre w grand rue kote Jumbo ye a. E nan kèlke minit nou pral antre andedan pou n montre w sa k genyen andedan Jumbo. Jan m te anonse l la, m te di nou m ap andedan Jumbo. M ap fè yon ti monte anlè la pou m montre nou kèk bagay. Ok, mwen sou mach elektwonik lan. Jan n ap gade l la, sa se anba Jumbo. Tout bagay ki genyen. Mwen nan mach elektwonik lan. Ok. Jan n ap swiv la. Tout sa se andedan Jumbo. Mwen pral montre nou lòt bagay ankò. Sa se restoran. Sa yo se de machin kote timoun kapab jwe, granmoun tou. Jan n ap gade la. Se de machin. Ou kapab peye pou w jwe. Ok, sa se restoran. Tout sa. Alò, Jumbo a se gran li anpil. Se youn nan gwo makèt ki genyen nan mond lan, asavwa Jumbo. Tout sa se Jumbo, nou ka wè l make Jumbo. Se konsa sa ye. N ap swiv, tout sa se Jumbo. Mwen anlè a, mwen nan twazyèm etaj. Mwen pral desann nan dezyèm etaj pou m montre w kisa ki genyen anba nan premye, nan dezyèm etaj nan Jumbo. M ap desann. Mwen gen dwa desann mach elektwonik, mwen gen dwa pran asansè konsa tou. Mwen gen dwa pran mach eskalye. Mwen gen dwa mach eskalye. Jan m di l la, se konsa l ye. Nou nan Jumbo, jan n ap gade. Se jan n ap gade a la, se anpil bwason. Kote yo vann anpil bwason, jan n ap gade l la la. Anpil bagay nan Jumbo. Anpil bèl bagay. Anpil bèl bagay, jan n ap gade l la. N ap swiv. Sa se kremas. Yon pakèt bèl bagay ki genyen nan Jumbo. Ya. Lè n rive nan espas sa la, nou wè se sèlvès, byè, Coca-Cola, Sprite, pakèt lòt bèl bagay. Gen tout kalite de sèlvès. Se yon bagay ki vrèman laj. Kesyon m ap poze, poukisa nan peyi m, Ayiti, nou pa ka gen yon seri bèl bagay konsa? E nou manyen anpil lajan, nou gen anpil richès. Jan n ap swiv la la, tout sa yo. Ce sont des belles choses. Alò nou pral nan lòt pati, nou pral montre w sa k genyen. Lè n rive nan ak sa, nou jwenn bagay vyann pou fè salad, pou fè yon pakèt lòt bagay. Rive nan ak sa, se menm bagay, se vyann pou fè salad, moun ap achte anpil bèl bagay. Mwen pral montre w yon lòt aks. Lè w rive la, se menm mache a. La, w ap jwenn pistach, tout lòt bagay. Lè w rive la, w ap jwenn lay, fig mi, tout bagay ke w ka jwenn nan mache ki deyò. W ap jwenn sa se zaboka. N ap gade, n ap swiv. Tout sa yo, se de bèl bagay. Alò mezanmi, pa bliye abòne avèk chanèl la. Pa bliye avèk chanèl la. Lè w rive la, pa bliye abòne avèk chanèl la. Chanèl la se RTV Kelex. Abòne ansanm avèk nou pou w ka jwenn tout bèl videyo ki tonbe. Lè n rive la, sa se te si w ta malad pou w ka jwenn pou w bwè. Anpil bèl bagay. M ap raple nou nou nan Jumbo. Jumbo yon gwo sipè mache ki genyen nan mond lan, yon gwo makèt ki genyen nan mond lan, men espesyalman nan Chili, Jumbo gen anpil valè, li gen anpil enpòtans e moun yo achte anpil bagay ladan, yo fè l konfyans. Lè w rive la, sa se pen, pen pou manje. Yo bay pen enpòtans anpil nan peyi a. Sa se pen pou moun manje.